Oh, Colson. Ki kè ou gen menm, Colson, pou chita la avè yon lòt fi, pandansetan mwen menm ou kite m ap, m te ka di w kite m ap manje salte avè yon bebe nan vant mwen? Rete. Tann mwen, sa k pase w la ou menm? Sa k pase m, pitit la k pase m, pitit la w met nan vant mwen an. Tèt ou pa bon? Kisa? Ou fòl? Oh, cheri, m pa konn demwazèl la. Ou fòl? Ou fòl? Plis ke seryez, kòman n ap fè mande m si m serye pandansetan m, sa l ye pou ou menm? M ka di ti jenòm lan mete yon pitit nan vant mwen, li te demontre m li te gen sèl mwen, l t ap ban m Bondye 100 kou fese, kounye a la pou m tande m ansent, l ap pèmèt mwen pou l di m jete pitit la. Èske se bon m fouti priye paske mwen menm m pa byen la. Tande, m bezwen konprann wi. Tann mwen, demwazèl, ban m di w yon bagay. Èske se fòl ou fòl? Kote w soti menm? Wè si m te fòl. Kote w soti, di m. Pale w kote m soti? Wi, esplike m. Bò kote ou te jwenn mwen te met pitit la, se la m soti. E si m te fòl, m pa t ap kwè m konnen se ou menm ki papa l. Paske m pa fòl, wi. Tèt mwen plase sou zepòl mwen k fè m konnen se ou ki papa l. Tande, sa m tande a e vre? Epi tout ti makak la konn papa l, wi. Pandan m devan l. Kote m rekonèt ou? Ou rekonèt mwen? Yo wè me ni zam met nan men w apati de jodi pou pa nan lari a san zam. Epi veye tèt ou, veye Babilòn yo tou. Me met sa nan men w. Epi me ok. Ok, m pa gen pwoblèm. Kòm ou di se pa bòs la k ba w li, bon, se ou k achte l pou mwen. M ta swete se pa manti w ap ban m. E pa mwen k di w m achte l pou ou? Met nan pral wè. E pa sa m pral ba w kenbe pi devan non. Ok, e ou menm lepè? M vle eseye w. Fòk ti prete m zam nan. Ou pa gen zam? Fòk ti prete m zam. Fòk ti prete m. E pa mwen k ba ou. E lepè, ou konn manyen zam deja? Wi, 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 wi. Ou si sa? Wi, oh, nèg lari a, wi. Ok. M pral ba w zam sa. Ou fè m wè kòman ou konn jere sa lè zam nan. Lòtrejou, gen yon malfektè k ap pase sou do kay mwen, m keyi. Pandan m fin keyi, depi tan m tande anwo do kay la se tchwè, tchwè, m ale m gen te gon zam, m ale m leve m pran m kout pow! Pow! Gade kaka granmoun ap pase moun nan rizib, granmoun nan pa konn ki zam nou menm. Yo, èske se ou, èske ou te konnen lè w te rantre nan baz la menn? Misye ka toujou di sa menn. Moutre l kijan pou l tire l frè. Bon, kijan w fè egoyis konsa menn? M pa nan kaka tande frè m. A frè w moutre sou nèg jan w vle. Mwen m tande w gen foli bòs baz. Si w ap wè kounye a w ap moute sou nèg konsa, m tou pa la tande. Non, m ka tire kounye a. Bon, sot nan men w granmoun ou pa tire. Eseye ban mwen, sa w gen bòs la, sa w gen bòs la, sa w gen, gen pasyans bòs la. Ebyen ok men ni, eseye fè l pou mwen. Men ni. Banm lage, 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 lage. M te wè w tire. Ah, ou pa kwè nan mwen kounya? Èske ou pa kwè nan mwen kounya? Ok, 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 chita, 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 chita. Ok. Chita, chita, chita. Èske w fòl? Kote w rekonèt mwen? Ki kote w te kwaze avè m? Esplike m. Nan otèl ou konn ap ban m randevou, manje ti pizza, bwè ti leche, ti bagay, se sa wi, se la nou te rankontre. Bon, tann mwen, mezanmi. Sa, ou mennen m lakay ou, mennen m al pale avèk manman w, fè m fè Moun yo m pa byen. Mezanmi m pa byen, twòp pale anpil, ou konn kote nou konn kwaze deja. Ala jèn fanm sou, fout sou moun. Mesye, Gade tenten, mesye. Se gwo koze. Pa fout ranse avè m, kote w rekonèt mwen? Cheri, ban m di w, ou kwè nan sa l di a? Kòman m pa kwè a? Bon, yon demwazèl vini, li nèke parèt sou ou konsa, l ap mande w ki ke. Bon, kounye a m tande w ansent. M ansent pou mwen? Se 2 mwa m gen wi, demwazèl. Alò, lè demwazèl la mache pran gwòs li anba sanzave. Ban m ba w verite, ban m ba w verite. Mwen avèk Olson te ansanm. Pandan nou ansanm, nou konn ap soti, ay bwè ti krèm, menm konn ap mennen m la, vle mennen m lakay mwen, epi pou m ay lakay li. Li dakò ay lakay mwen, li pa janm dakò m ay lakay li. Men, m pa t konnen si se paske l te genyen w ki fè l pa t dakò. Kounye a, pandan m di l m ansent, li di m pou nou jete pitit la. Mwen pa dakò paske se premye ti pitit mwen, m pa konnen si se pa sèl li m ap fè, m pa vle jete pitit la. Pou latanta sa, li di enben, pa pale avè l, bliye l, epi l bloke m. Tout sa m fè, m pa jwenn li. Ban m aprann ou sa. Se pa yon jou, yon semèn, yon mwa oubyen 1 an m gen avèk Colson. Nou ansanm lontan. Epi ou menm Colson, tout ou t ap pran pòz mennen m devan paran w, mennen m devan frè w, menm kouzen w pou fè m pale ansanm avè l. Cheri, men, men. Ee, ban m bouch mwen m pale. Paske mwen menm kounye a la, m tande w te prezante, mwen menm si m pa t prezante, se mwen ki madanm marye a la, paske se mwen k ap pote bebe a. Ala fout jèn fanm sou moun papa, pou rekonèt. Se pa, woy, pou dat nan, madanm marye a kiyès? M pa gen 1 an ni 12 mwa ansanm avè w non. Pa ranse avè m, Sa vle di tout lè w t ap di se mwen sèlman m gen, w te gen lòt fanm. Non cheri, jamè. Jamè. E mwen menm, e mwen menm, sa w vle di pa la? E mwen menm, sa w vle di? Gade, ou wè sa w fè a? W ap peye m sa trè chè. Ou wè, ban m di w, si te pa pou Leta, ak si te pa tou mwen m se yon moun ki pa renmen leve men sou moun, m t ap fout ou souflèt wi. Djòlè! Djòlè, m ansent pou ou, ou t ap fout mwen souflèt. Lè ou t ap kouche m lan, ou pa t wè l te anyen, se kounye a w wè l twòp pou ou. M renmen sa. Ou te byen renmen l, w ap di sa. Ou wè si te pa pou de rezon, m t ap fout ou bèl souflèt. Yon fi je chèch, jèn gason je chèch konsa, o! O Bondye! Ay, plan an byen mache, m fè l, m fè l nèt. Ou wè la, kòb mwen pral bon sou bòs la la. E bòs la pa peye m, m ap pran l nan plas la. Kèt kaka gade misye k ap pase moun yo misye pa ka pale kounya. Ouvè tou pou pale men. Ki kaka misye ap vin fè la mesye? Ado kaka yo ouvè tou pou pale men. Men. Ou pa ouvè dyòl ou pou pale. Yo. Kisa ou konn sou moun konsa menm? Kòlèg la ou fè depi pale men. Èske se pa nan baz la misye ye? Se konn pale konsa. Se pa nan baz la ye menm? Se konn pale konsa men. Yo, bon di m kisa ou genyen menm? Diferans. Pale nou kisa ou genyen. Èske ou pa ka pale menm? Di nou, èske ou pa ka pale? Misye ap fè yon pakèt kaka men, yon pakèt literati men. Yo, kisa k rive w menm? Kisa k rive w? Di m kisa k rive w? Wala, si ta vini li vin trayi bòs la la, mwen m ap fout dekale ak kout poud mwen menm. Bòs la, sou pèz mwen, sou pèz mouche, Chita, non, poze, poze, poze. Li ka trayi w bòs la. Talè, non, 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 poze, poze, poze. E, di m sa misye di w la non, men. M poko janm konprann li. M pa fin fò non, bòs. M pa fin fò. Sa vle di, m pa bèbè parèy misye. W ap di m, di m sa misye di m la menm. E ou. Bon, ou konprann langaj nèg ou a kounye a w ap vin di m, w ap vin di m. Misye di frè. Misye di pandan li ansanm ak dyab la. Dyab la pran l, li voye anlè, li fini tonbe atè. Sa vle di la, pa konnen ni si te bouch misye li pran. Sa vle di ou ka wè misye gen bouch la, e poutan. Ok. Se yon bal pou ta bay pou ta pale wi. Yo, ou konn sa misye gen menm? M gentan sispèk. Ou pa di baz la trayi la mri la, li ka vin. Kyèt! Yo! Ah, twòp bri fò ale, tande papa. Twòp bri, twòp bri, twòp bri. Ebyen, li ka vin trayi bòs la la, wi. Poze granmoun, poze granmoun, poze, poze. Poze granmoun. Yo! M gentan sispèk. Ou konn sa misye gen la? Si misye, gen lè misye ap anmyade vye fanm dyab la ki te rankontre a menm. Si misye ap. M ap mete m pi pre, paske li te gentan di trayi la mouri la. Vye fanm nan ki fè misye sa, tande. Silans granmoun nan. Genlè verite w ap bay la wi frè. E sak pase misye la menm, men a fanm sa la menm. Yo, ou pa tande se fanm li t ap pale ansanm avè l pou bòs la? Aprè tout sa Colson t ap manniganse la, se mwen k pa t konprann, se mwen k te twonpe. Depi aprè m jis rete, malgre m fin di se kouzen m, men misye gen anpil bagay ap fè m pa t ap renmen w ap pase mizè. Talè, m pa konprann sa w ap di a. Vin dwat, pa pase nan 4 chemen. Cheri, sa w wè m di w la, paske m p ap ba w manti, misye gen yon lòt bèl ti fanm kout li prezante m avan yè. Men m pa wè jan yon sèl moun l ap prezante m de fi alafwa. Se tout sa ki fè mwen menm, se pa paske m ap trayi misye, paske misye se kouzen m. Men m pa t ap renmen yon bèl timoun tankou w ap pase mizè, tankou soufrans m konnen. Gade kòman m voye ti gason an lè m bliye a twòp li. M fè l malonèt. Epi l te konn sa l t ap di a. Se mwen k pa t konnen. Sa m pral fè kounye a? A vle di la wè, sa w wè misye fè la, genlè si kèk bagay la fè malfektè a menn, genlè manzè pouse men l konsa epi tou, misye tou bèbè menn. M te pale w pou soumoun sa, m te pale misye pou soumoun sa. Ok, ok, ok. Kòm granmoun sa di nou li malfektè anpil, e la n pral wè a. Depi l malfektè, fò l delivre misye ban m, e fò nou, fò dyab sa fò n jwenn li pou n griye l nan chodyè griyo a. M ka fè l pale. N ap rache l ti kal te nan chodyè. Ou si w ka fè l pale bòs? M ka fè l pale. Mwen wi, mwen wi. Ebyen ok granmoun, bon nou pral chache yon jan pou n jere tout bagay paske nou pa ka mete diferans konsa menn. Nou pa ka, nèg la pa ka la avè nou pou l pa ka pale pou nou pa ka tande sa l ap di, wè sa m di nou an. M te di nou, mwen k pou de, mwen k pou premye bòs lan baz la, e pou m pwoteje nou, pou anyen mal pa rive nou. Sa yon premye egzanp. Ebyen ok, wè malfektè sa k fè bagay la, m pral chache, nou pral chache yon jan pou n konn kote l ye, kòm li konn kote l ye a, pou l mennen nou kote l ye a. Non, non, w ap prale nenpòt jan l ye, wè sa m di la, ou prale. M ap devan bòs la, mete m devan, mete m devan. Pa gen pwoblèm. Wè ou pral mache al mennen nou kote l ye a, epi pou n jere tout bagay, nou p ap ka kite sa konsa, epi mesye wè. Ann ale, ann ale, ann jere mouvman an fwa. Gade kòman m ap rejte lòt nèg pou Colson. Epi gade sa l fè. Mwen k pa gen chans. Genlè lanmou pa t fèt pou mwen. Èske m ap renmen yon lòt moun ankò? E m p ap janm fè yon lòt moun konfyans ankò. M p ap janm renmen nan vi m ankò. Pou jan m te renmen Colson. Oh, demwazèl, èk w ap kriye? Non, m ap panse. Oh, Si m t ap fèt menm jan avè w, m te ka gentan mouri deja. Paske Colson imilye m plis ke ou. Yon mimi miyò, s on manti li ba ou, li di w li gen sèl ou. Mwen menm, Colson met men nan kòlèt mwen. Pandansetan m ap pote yon bebe pou li. Li meprize m nan lari. Li voye dlo sou mwen. Mwen pa fè menm jan avè w. Eskize m wi, m ka fè yon ti chita bò kote w la? Ou mèt chita wi. Ok, mèsi. Ou wè ok, ban m di w. M ap pale w enpe de Colson. Ou wè Colson sa ou wè w ap gade k ap ba w Bondye san konfese a? Colson, se li, se premye moun m te wè nan vi a ke m te santi ke m ap viv. E non plis tou ankò pou m di w, li te ofri m anpil pwomès. Li te di m s on moun li p ap janm kite nan vi a e jamè imilye. Colson te mèt, te menm pwomèt mwen, jou ke m ta fon, m ta ansent yon bebe pou li, l ap sèvi dra pou m kouvri. Men pou m byen di w. Kote malfektè sa yo a prale? Yo mezanmi sye. Bonswa, ma sè. Kès ki sè w la? Ah, m di bonswa, ma sè, ou di m kès ki sè m nan? Mwen menm ki sè w la? Sa vle di ou pa konn sè w la jiska mentnan? Bon, sa m gen avè w menm? Sa ou pral konn, men ou pa ka rele m sè, m soti nan menm twoup ansanm avè w pou rele m sè. Nou menm Ayisyen chak segond nou pèdi yon fèy. Pou m te byen di w, Colson te di m konsa, jou m ta pote yon bebe pou li, l ap sèvi wout pou m mache, l ap sèvi dra pou m kouvri, l ap sèvi parapli pou anpeche solèy brile po kò m. Pou m byen di w, waw, lè m ap chonje pwomès Colson, anfen, m panse a bebe sa. Ou wè bebe sa, mwen gen pou m rele l Erè Prensès, paske papa l te pwomèt mwen ke s on prensès, si s on gason, li s on wa. Men malerezman, pwojè m yo tonbe nan dlo. M pa alèz ditou pou sa l fè m nan, paske m te kwè nan li anpil. Men, nan istwa pa w lan, li pi tris, li pi egzajere. Paske w gen yon bebe nan vant ou. E mwen menm li potko met bebe pa m nan. E si m te gen yon bebe, m genlè t ap mouri. Sa vle di, mwen, m gentan imajine kòman w santi w. E m pwomèt ou sa, n ap toujou rete zanmi, oke? Nenpòt lè tou, depi m genyen, m ap toujou ba w èd mwen. M ap ede w nan nivo m kapab. Ebyen, m pwomèt ou m ap ede w, oke? Rete manman, gen pwoblèm avèk dam sa? Non, cheri, sa bon, ou konnen, mwen pa konn gen pwoblèm ansanm avèk moun. Kisa w di? Ou pa konn gen pwoblèm ansanm avèk moun? Enben ok, konn sa m ap di w? Ou apre de jodi, pa rele m sè. Ou tande sa m di w? Fwote don w atè. Kwè nou ye la n ap mache, nou pran pòz sè levanjil, sa k anba pye nou, moun pa ka konnen. Pa rele m sè, silvouplè, m pa soti nan menm trip ansanm avè w. Tande sa m di w la? Antouka, pa gen pwoblèm, paske m konnen devan Bondye nou tout se frè, nou tout se sè. M ap toujou ka di w bonjou. Ke Bondye beni w. Mwen Bondye toujou beni m. Ou pa wè nou trèt la depi nan, depi lontan nou te la. Ou pa wè disip li yo te trayi mwen, pa rele m sè, m pa sè moun, m pa soti nan menm twoup ansanm avè w. Tande sa m di w la silvouplè madanm, pou nou pa vin trayi m. Ebyen ok, mèsi ma sè. Epi sanwont la, ale di m sè ankò, epi tan ou sanwont mwen m sezi w. Se pa t pou Bondye, Bondye m cheri, m te ka bese m flanke yon wòch wi. M ka vle lougawou, papa.